B, kòman driver a te ye jodi an, cheri? Vant mwen fi nan machin nan. Ah wi, m pot yon ti fi nan machin sa jodi an la. Alò, ou konnen, lè moun yo fè driver a, e ou konnen jan yo bagay. Ti fi sa met yon ti chouk bagay sou li. Epi l vin chita sou devan tèt machin nan. Bèl timoun. M pa konn kòman fè nou menm Ayisyen nou menm ki nou pi lèd konsa nan tout nasyon. Bèl ti, bèl ti dominikèn cheri. Konnen ti fi a klere. Bèl timoun menn. Ti fi sa gon sa, li sou gon prestans. Men ti chouk bagay ki sou li menm. Ti fi anfòm. Anfòm nou fè ti pale, apre sa, l ale. Ou konprann? Yeah, bèl Ou tande sa w di an? L ap mande w pa di moun jodi a? Ban m di w m te Sa vle di ou pot on moun on ti bout bagay, e ou te gen dwa pa pot moun nan. Wi ou te gen dwa pa pot moun nan. Machin nan pou ou, moun nan e peye l, ou te gen dwa pa pot moun nan. Ou te gen dwa fè kòmsi ou pa wè moun nan. Kòm ou moun legliz ou ye, ou pran ti pou moun on ti bout bagay endesan sou li. Ou pa tande gade w gade sèlman ou fè adiltè. Kounye a w di m konsa ou te pot fi on ti bout bagay ou pale, li vin chita devan machin nan. Ou wè l fè sans? Pa pa fè sans sa. E pa ou k met rad sou li non. E pa ou k met rad sou li. Pa fè m bagay konsa. W ap di m e pa ou k met rad sou li. Kòman e pa ou k met rad sou li an? M pa pale w de ou k met rad sou li non. Ou serye? Ou pa t sipoze pote l.